pèdi. Èske nou menm nou te ka nan konfizyon ak moun? Jamè. Ebyen, lè w ap preche la parole de Dieu, ou gen èn nan kè w, monchè, nèg k ap boule maji a li pi bon pa pase w. Paske se avèk yon fwa ke l ap fè l. Twa jèn Ebre sa yo ki se Chadrak, Mechak, Abednego, kisa mesye sa yo di? Si nou pa dakò, ou tande yo di, si nou pa dakò pwostène devan dye Dagon, wa Nebikadneza di konsa, l ap jete yo nan founèz la. L ap jete yo nan founèz la. Kisa m di, mes bien-aimés? Nou mèt pale avè mwen, kisa m di? L ap jete yo nan founèz la. Kisa founèz la ye? S on fou ki trè cho. Ki moun la k ap pran dife pou l voye kò l nan li? Ki moun la k ap gen lespri, mwen menm m konn fè manje, lè m pantan m al tonbe sou yon chabon dife m depi atè, kòman w santi? Menm ke w foure pye w nan dife, nan dlo, li toujou cho. Prefere sa tè w fwote. Pou yo voye w nan yon fou. Men byeneme m ap di w sa nan lè sa a. Nan lè inè sa a. Li gi prèske inè 45. Gen de difikilte ki rive devan w. Gen de desepsyon ki rive devan w. Gen kèk pale mal ki rive devan w. Gen kèk maladi ke yo entèpele sou non w. W ap soufri, sa se yon founèz wi. Ah. Gen yon ras gason antre. Oh Jezi, iyo se ke la map ye la. Apot la, m santi gen bagay la, kòmanse gon bagay. Gen yon ras gason, ou fin marye ou pa ka anfan. Ah. Gen yon ras fi ou antre ou pa ka pwospere. Pwosperite. Gen de moun nan lè sa a ki pati byen lwen sou non ou pa konnen. Gen de moun la yo pran rad yo byen lontan. Yo pran kilòt ou byen lontan. Gen de enfeksyon vajinal ou genyen. Se menm sa yo ki pèmèt ke w ap soufri. Men m ap di sa, il faut que vous êtes resté dans la prière. Il faut que vous êtes resté dans la consécration. Amen, wi legliz. Amen legliz. Men m ap di w sa maten an, bay Bondye premye plas nan lavi w. Pase li di l ap vini tankou yon vòlò. Menm pòt la li p ap frape. Menm pòt la li p ap frape. Si Bondye pa t kanpe pou w deja, ki bò w te ye? Kalite gwo maladi w soufri. Ou pa ka menm manje nan Senlwi Dinò. Timoun yo lekòl ou pa menm konn sa yo pral ba yo lè yo vini. Yo te jwenn yon bagay maten an men ou pa konn sa yo ba yo. Mechan ki di ou pap janm anyen an men Bondye ap fè w devni yon gran. Èske w te konnen se chenin ki fè papiyon? Premye fwa w tande sa? He he Èske w konnen se chenil ki te fè papiyon? Ki fè papiyon? M pa konn si w la non. Frè an ou dekouraje ou di mwen se stokaj an plen. Di sa. Mèsi. Ok ok. Bay yon ti chaj pou mwen pou nou chaje l. Pase sou trè byento la 2 zè mwen gen pou nan eskat Siloe fò m ale. Mwen p ap kenbe anpil. Ekoute byen. Chadrak, Mechak avèk Abèdnego. Tande byen, menm ke yon moun ta rayi w, men Bondye li menm l ap fè w devni yon gran. Menm ke yo di w fè yon bagay ke ou pa t fè, pèmèt m di w sa, m di w le mot Daniel signifie Dieu est mon juge. Pou dat y ap di w sa, sa w fè ou pa fè, kisa w fè, èske w pa manje? Sèvitè, èske w pa bwè? Men moun sa k ap denigre do la, li toujou pi mal. Lè w fwote rad ou, ou pase yon grenn savon nan vizaj ou, ou pa sèvi avèk savon zòt, ni lòt sa, 7 mirak lòt ankò, men depi w pase men nan vizaj ou gon bèl nwa, ou gitan bon. Gen de moun k ap soufri. Se youn, on moun nan ras ou menm k ap fè w soufri, men w pa ka wè sa. Wa Nebikadneza, ki sa l fè? Li mande ke pou yo chofe founèz la 7 fwa, 77 fwa. N'oublie pas que j'ai bien dit, j'ai dit, et je le redis, le chiffre 7, le chiffre 7, c'est le chiffre de la perfection. C'est celui qui est parfait dans la fournaise. Ou p ap la avè m. Écoutez bien, arc-en-ciel gen 7 koulè. Lè w wè akansyèl sa yo te montre m ni papa m a manman m depi w lonje akansyèl ti dwat, dwat la ap rete konsa. Dwat la ap rete konsa. Dwat la ap rete konsa. Manti. Lè w li Labib, Bondye te detwi pèp la avèk dlo. Lè w wè akansyèl, sela ve di ke latè p ap detwi pa lo ankò. Ou konnen se sèl Noye ki te sove? Noye te fè 120 an ap preche levanjil. Pèp la te rete. Pèp la te rete nan rebelyon. Yo rebèl. E jiska mentnan, po nwa sa nou gen la, mwen menm m rebèl. 120 an on nèg ap preche levanjil, se sèl fanmi al li ki sove. Matye 28 vèsè 19 sa l di, Ale pa tou lemond, preche labòn nouvèl. Epi w ap ale nan vèsè anwo yo la pral di, sa ki kwè yo va sove, sa ki pa kwè yo va kondane. Konbyen moun ki kondane anba men dyab la ki la? Konbyen moun se nan bouchi lòt bò a la yo livre vant yo? Ou p ap la avè m. Men Delly Benson pral di ou s on chanpyon. Mwen se pwofesè jeyoloji e biyoloji osi. Biyolojikman palan, pou w wè yon manman fè, kote yon dam ki ansent la? Èske m jwenn yon dam ki ansent la? Mwen, m ale nan laboratwa daprè etid mwen, m fin fè 5 an, epi m fin soutni memwa, m gen lisans, e m gen youn la ankò m ap fè. Dye swa louwe. Ekoute byen, vant li, se pa yon bagay ki o aza konsa. Pou ke yon moun fè yon timoun, gen anpil ekwasyon ki fè. Èske on est là menm? Èske n ap swiv ansanm avè m? Èske vant li te konsa lè l potko ansent? Èske se pa yon bagay ki fè l ansent? Wi, wi, komè. Ann nou gade kote Bondye gran. Bondye pa gen yon lòt Bondye tankou l. Kalite moun k ap moute mòn, yo konn jwenn delivrans. Men ale nan pye sen, m te rankontre yon dam, li di l ale nan sen, li fè 4 mwa, l al mande sen yon pitit. Li pa janm ka fè yon pitit. Men m te rankontre youn sou mòn Orèb, l ale nan sen an, men se yon gwo, fò di se yon gwo, yon bout gaga l fè. Sa se pitit sen an. Li gen priyorite tou pou li travay òganis yo tou pou fè yon mons. Men se mari l ki jwenn li, ki antre nan relasyon seksyèl avè l, epi li vin konsa. E sa ki fè l ansent lan, se pa pakèt bagay. Il y a c'est ce qu'on appelle sperme et spermatozoïde. Se oyid la ki fè l ansent jounen jodi a. Gon bebe la, cheri, ou gentan fè sonografi? Bravo. Kisa yo di w ap fè cheri? Ou mèt di m wi. On fi, on ti pèlen, pa vre? Men ou pa ti pèlen, ou ka on pastorès, ou ka on pastè, ou ka on fanm, ou ka on fanm, ou ka yon pwofetès, ou ka on fimyè. Je déclare sur cette vente, sur l'abdomen. Fèmen zye w. Se pa bagay pa aza. Genlè se paske w wè m pa gen bab la cheri. M santi m lou wi. Fèmen zye w, leve de men w anlè. Je déclare sur cette vente, je déclare sur l'abdomen ke pitit sa, lè jou delivrans ou, ou pa ale lopital. Doulè ou pa kase lezo nan bouch. Senpleman ou wè w ap pouse pitit la. Senpleman ou wè ke ou gon doulè epi w pouse pitit la. Si gon moun nan vwazinaj la ou te di pitit sa pa t ap fèt, ke l fèt o non de Jezi.